Bonjou, bonswa tout moun, mwen se Rose Michelle Fortuné. Byenvini sou nouvèl paj Facebook ak channel YouTube nou an, Mikwo m se zam mwen. Yon gwo mèsi a tout moun ki deja anbake yo ak nou e a sila yo ki pral rejwenn nou. Nou pral pale de divès kalite sijè. Kèlkeswa koulè po w ak ran sosyal ou, kèlkeswa nivo dedikasyon ak relijyon w, ou gen plas ou sou platfòm sa. Mikwo m se zam mwen, se yon jèn fanm ayisyèn ki leve kanpe pou di li fristre, li endinye, li bouke pou wè nan ki eta peyi l ye. Nou pa vini pou n ranplase pesonn. Nou pa vini pou n konpare n ni fè konpetisyon ak pesonn non plis. Nou vin ajoute vwa pa nou a kout rèl ki dwe pete a. Nou vin pote kout men pa nou nan lit ki dwe mennen an favè Ayiti a. Nou pa pafè, nou pa gen tout konesans ki sou latè. Nou gen fòs nou, nou gen feblès nou. Se pou sa nou ouvri a tout kritik ke w ta vle pote. Men pa bliye, n ap respekte règ jwèt la. Respekte tèt ou, respekte lòt la. Ou gen tout dwa w pou pa dakò ak lide lòt la. Men n ap chwazi pi bon fason pou nou eksprime dezakò sa. Mikwo m se zam mwen. Se yon lide. Se yon apèl ki lanse pou nou reflechi ak brase lide ansanm sou tout sa ki anpeche nou avanse e ki anpeche nou devlope. Mikwo m se zam mwen. Se yon mouvman leve kanpe. Se yon gwo rasanbleman ki anonse. E se yon viktwa ki gen pou selebre paske fòk peyi nou chanje. Inite n se fòs nou. An nou tout leve kanpe pou Ayiti. Mèsi.